Èske pèp la ap akonpaye André Michel pou nou pran pouvwa, pou nou chanje peyi a? E pou nou, le débat est clair, le choix est clair. Gon gwoup nèg ki mete gang, yo kraze peyi a, yo kraze katye popilè yo, yo kidnape moun, yo vòlè tout sa moun genyen. E gon lòt gwoup nèg ki kanpe anfas gang yo. Jodi a pi gwo advèsè gang yo se Mèt André Michel. E pèp la konnen kisa pèp la ap fè. Èske pèp la pral bay pouvwa a menm moun ki mete gang yo oubyen èske pèp la ap akonpaye nou pou nou pran pouvwa a pou nou chanje peyi a? Pou nou, le débat est clair. Kòman pran pouvwa a, Mèt André Michel? Kijan konte pran pouvwa a? Ekoute, pa bliye m sot di w, moman an rive pou nou mete fen a tranzisyon an e il faudra à la fin de l'année organiser des élections. Se enkapasite klas politik la, enkapasite sosyete sivil la pou te jwenn yon akò ki fè jodi a nou nan yon gouvèneman monosefal avèk Didier Fils-Aimé. Jodi a, peyi a genyen 3 priyorite. Premye priyorite a, se pou nou jwenn yon antant nan mitan klas politik la e nan mitan sosyete sivil la. Dezyèm priyorite a, lè KPT a te vini, te gen 450 mil moun ki kite kay yo. Jodi a, genyen plis pase 1 milyon 600 mil moun ki kite kay yo. E se youn nan echèk KPT a. Jodi a, fò nou kapab pèmèt moun ki kite kay yo tounen lakay yo. Twazyèm priyorite a se sekirite. Mèt André Michel se sèl lidè politik ki gen yon pozisyon trè klè sou kesyon gang. Pas de dialogue avec les gangs, pa gen negosyasyon avèk gang. Solisyon an se ratibwaze gang, se kraze gang. Se pou fòs miltinasyonal ki pral vini an akonpaye lapolis, akonpaye lame pou nou kraze tout gang yo pak an pak, pou nou mete sekirite nan peyi a, pou nou relouvri wout nasyonal yo, fò nou relouvri ayewopò entènasyonal la, pou nou mennen peyi a nan eleksyon nan fen ane a, pou pèp la chwazi prezidan, depite, senatè. Se sa la batay, se sa la priyorite. Tranzisyon an dire twòp, e mwen menm mwen swete eleksyon an fèt, paske mwen di l toutan. Tout moun konnen kiyès ki mete gang yo. Tout moun konnen se prezidan Martelly ki mete gang yo. E li menm depi l vini l gangsterize tout peyi a. Men fòk gon eleksyon ki fèt pou pèp la vote. Se pèp la k ap konnen èske l pral bay pouvwa a moun ki mete gang yo oubyen èske pèp la ap akonpaye André Michel pou nou pran pouvwa a pou nou chanje peyi a. E pou nou, le débat est clair, le choix est clair. Gon gwoup nèg ki mete gang, yo kraze peyi a, yo kraze katye popilè yo, yo kidnape moun, yo vòlè tout sa moun genyen. E gon lòt gwoup nèg ki kanpe anfas gang yo. Jodi a pi gwo advèsè gang yo se Mèt André Michel. E pèp la konnen kisa pèp la ap fè. Èske pèp la pral bay pouvwa a menm moun ki mete gang yo oubyen èske pèp la ap akonpaye nou pou nou pran pouvwa a pou nou chanje peyi a? Pou nou, le débat est clair. Kòman pran pouvwa a, Mèt André Michel? Kijan w konte pran pouvwa a? Ekoute, pa bliye m sot di w, moman an rive pou nou mete fen a tranzisyon an e il faudra à la fin de l'année organiser des élections.